¿Te gusta? Mwen souke tèt wi, ke l renmen misye. Yeah. ¿Tú lo vas a dejar hablar? Sí. Ok. Ou la? Yep, m la. Men mwen, men fanm nan wi. W ap bat bouch ou? Pa yon wè foulay m vin fè, papa. Ok. Men fanm nan sou serye, m vle w konn sa, yo sou serye, papa. Ou wè lòt medam yo pa monte ankò, e paske yo jwenn bon mennaj wi. M tou vle w konn sa. M ap tou di nou sa, ban m yon segonn. Ban m tou di nou sa, guys. Sè l la gentan renmen yon lòt patnè. Mennaj serye. Ti kouzin nan ki te konn vini an gentan renmen yon lòt patnè. Mennaj serye, yon zanmi m. M vle nou konnen lè yo vin la, yo vin dèyè nèg yo tout bon. Ok, pa pran sa pou jwèt. Lè n ap bat bouch nou, serye avè m pandan m ap bat bouch la, ri lè pou n ri, paske bagay serye k ap fèt. Nou wè sè l la pa monte ankò. Nou wè lòt yo pa monte ankò, paske yo jwenn nèg yo te bezwen. Tú sabes cómo es. Él va a hablar, yo traduzco para él, y tú hablas, yo traduzco, ¿ok? Mi amor, yo te pone en mute. De pronto bien. Mi vida. Yo te pone en mute, mi amor. Dale. Disculpa, mami. Ok, ya. Wojin. Yes. Tú vas a hablar con María, María, tú vas a hablar con Wojin. ¿Quién empieza primero? Él. Él, ok. Uy. Entonces, Wojin. Yeah. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Ok. Empieza. Wojin, bat bouch ou. Yeah, kòman li, sa k ap fèt, kòman sa ye, man? Él dice que su nombre es Rojin y ¿cuál es tu nombre? Rojin. Sí, su nombre es Rojin. ¿Y cuál es tu nombre? Hola, me llamo Mari. Li di w salut, non pa l se Marie, man. Ok, di, m kontan konèt ou, kontan konèt ou. Él dice que él está muy feliz de escuchar tu nombre, ya sabe que María.